Bonswa, bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Babosèl Teknoloji ki antre lakay nou pou yon nouvèl videyo. So, nan videyo sa, jodi an, nou pral montre ou 5 rezon ki fè chanèl ou an pa kapab grandi vit, vit, vit. Nou pral montre ou 5 rezon ki koz chanèl ou an pa kapab grandi. E 5 rezon sa yo, si toutfwa ou menm ou aplike yo, ou pase a laksyon, so w ap wè chanèl YouTube ou an li ap grandi, l ap gwosi, e l ap ogmante de jou an jou, de segond an segond, de minit an minit. So, rete swiv videyo an jiska lafen, pa avanse videyo an yon fason pou ou kapab konnen, tande tout bagay ke nou di nan videyo an. E n ap pran yon ti poz, n ap retounen talè. Bon retou tout moun sou chanèl YouTube nou an ki se Babosèl Teknoloji an. Jan ke m te di an, nou pral montre ou nan videyo an 5 rezon ki fè chanèl ou an li pa kapab grandi. E pa bliye, si w gen sijesyon, kòmantè, pa bliye ekri yo nan videyo an, evite ekri nou sou nimewo telefòn ke ou menm ou ta jwenn nan deskripsyon videyo nou yo, paske lè w jwenn nimewo an, li trè espesifik pou yon bi byen detèmine. Ann ale, ann ale, ann ale trè rapid, n ap gade chanèl YouTube nou an la. So, gen lis de lekti ki pale de kòman kreye yon chanèl YouTube. So, si toutfwa ou menm ou vle, ou kapab al swiv tout videyo sa yo ki pale de tout detay de YouTube yo, ou kapab konn tout bagay de yo san ke ou menm ou pa rann kont. Donk, ok, nou te pale de 5 rezon ki fè chanèl ou an pa kapab grandi. E la, n ap wè, premyèman, se kisa l ye? Se paske chanèl ou an, li pa yon chanèl pwofesyonèl. Si nou ta pran pou nou pale la, si depi chanèl ou an, li pa yon chanèl pwofesyonèl, ebyen, sa se premye bagay ki kapab fè chanèl ou an pa janm grandi, menm ke ou te kapab wè yon videyo gen 10 000 K, sa vle di 10 000 views, 10 000 abòne, yon moun ap gade videyo an. So, ebyen, videyo sa, li gen dwa, chanèl ou an, li pa janm kapab grandi vre, menm ke ou ta kapab wè, so, menm ke ou te kapab wè videyo an, li gen anpil view, men chanèl lan, li pa kapab grandi nan nonb abòne. Donk, ok, donk si toutfwa li pa yon chanèl pwofesyonèl. Donk, kounye a ou kapab al mande m kòman ke chanèl ou an kapab yon chanèl pwofesyonèl. Ebyen, pou chanèl ou an li yon chanèl pwofesyonèl, ebyen gen yon pakèt kritè ke videyo an, chanèl ou an li dwe gen. Si toutfwa li pa gen kritè sa yo, ebyen chanèl ou an li pa bay prezantasyon de yon chanèl pwofesyonèl. Donk, nou pral pale yo. Ok, n ap pale de yon, sa se premye bagay, si chanèl ou an pa yon chanèl pwofesyonèl, ebyen la li pran antoure, li se yon package, nou ta kapab di se li menm ki anglobe tout lòt bagay sa yo ke nou pral di la. Gen lòt bagay ke nou p ap gentan di nan videyo sa, e nan lòt videyo n ap di yo. So, mini deskripsyon, sa vle di yon deskripsyon de chanèl ou an, ok? Yon deskripsyon, se pa deskripsyon de yon videyo, n ap pale de deskripsyon de chanèl YouTube ou an. For example, n ap pale de chanèl mwen an, ban m pran egzanp sa avèk nou. Ann ale nan deskripsyon oubyen apwopo chanèl lan. Donk, la, mwen dwe gade la, mwen wè chanèl YouTube ou an, li se yon chanèl ki pale de kisa ou menm, ki objektif ou, ki bi ke chanèl YouTube sa li la, kisa ke ou menm ou pote pou mwen, kisa ke ou vle chanje, kisa ke ou vle chanje nan lavi mwen, ki bagay, ki efè lè m abòne ansanm avèk chanèl ou an, kisa ke sa pral koute m, kisa ke mwen m pral jwenn kòm benefis. Ebyen la, si n ap gade nan deskripsyon, ou dwe mete yon deskripsyon ki kòrèk, ki nòmal, ki pale de chanèl YouTube ou an. So, ebyen la nou wè, pasyon m se pase tout tan sou entènèt la, reparasyon dekodaj telefòn, fè biznis. Gras a sa, mwen dekouvri anpil enfòmasyon ak konesans ke mwen ta renmen pataje avèk nou. Donk, sa, nou gentan wè yon pakèt ti bagay la. Nou wè repair phone, unlock phone, bypass, hard reset phone, remove FRP bypass account Gmail, tout sa yo, ZTE, Samsung, e Evangelist of Technology tutorial an kreyòl. Donk sa vle di se yon pati nou wè ki pale de kreyòl ladan l. Sa vle di la nou pale de kreyòl, sa vle di si w se yon ayisyen, depi w gentan wè sa la, w ap wè gen anpil bagay la ke ou menm ou kapab aprann. Ou kapab aprann dekode telefòn, ou kapab aprann reset tout sa yo, donk etsetera. Donk misyon nou, kisa ke l ye, ok. E apre sa nou wè sa, donk sa se kote ke nou gen lyen la ki se Facebook, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, ou kapab follow nou, si w klike sou li. Donk, e kote ke ou kapab pwatone chanèl nou, sa vle di, ba nou yon ti bagay chak mwa pou ede nou avanse ansanm avèk chanèl lan, pou ede nou grandi. Donk, ebyen, sa se gentan yon gwo bagay la ki kapab pèmèt mwen, mwen menm m abòne ansanm avèk yon chanèl. Si toutfwa m t ap gade yon videyo sou YouTube, nan fè rechèch mwen, ebyen, sa kapab pèmèt mwen abòne ansanm avèk yon chanèl YouTube, si toutfwa mwen menm m te fèk tonbe sou chanèl YouTube sa. Donk, kounye a, sa, ou kapab di, a, monchè Babo, sa, li enpòtan anpil, m pa t janm konn sa. Si w wè yon chanèl YouTube li pa gen deskripsyon ladan l, ebyen chanèl sa pa yon chanèl k ap grandi. Dezyèm bagay ki kapab fè l pa grandi, ou pa genyen foto, lè n pale de foto, sa vle di yon foto pwofil, yon foto pwofesyonèl. Se pa foto kote ou te a ti bout mayo, ou te ap pran plezi w ansanm avèk zanmi w, fanmi w, tout sa ou t ap enjoy. Se pa sa, se yon foto pwofesyonèl ki pale si w se yon biznis ke w genyen, ebyen l ap pa, li gen dwa gen logo biznis lan, oubyen logo antrepriz lan, oubyen kisa ke l kapab gen, li kapab gen foto moun ki ap jere biznis lan, tanke mèt antrepriz lan, yon foto ki nòmal, menm jan avèk si n t ap gade ti bout foto sa, yon foto konsa, se yon foto nòmal ki pale de yon, ki fè wè se yon pwofesyonèl ki konn sa ke li menm l ap fè a. Donk, se konsa ou kapab mete yon pwofil, se pa nenpòt e ki, se pa nenpòt foto ke ou jwenn sou entènèt la, ou jis chwazi mete l sou pwofil chanèl YouTube ou an. Ok. Donk, nou pale de sa, sa trè, trè enpòtan. E la nou gen yon bagay ki rele tag, tag, thumbnail, cover. Donk, sa yo, nou p ap gentan wè ansanm avèk ou, men nan yon pwochèn videyo, e nou kwè ke gen videyo ki te pale kòman pou mete tag, an si fòm ou poko konn kisa tag lan ye, ebyen ou menm n ap gen lòt videyo pou nou pale w de kisa ki tag lan, de kisa ki thumbnail. Ebyen la, tag lan se sa ki prè, si w poko konn sa ki rele SEO, Search Engine Optimization, sa ki pral pèmèt ou gen referans sou Google lè yon moun fè rechèch de yon bagay ke l bezwen, men sa pral referanse videyo lan. Si toutfwa ou pa gen tag, pa gen pati sa yo, ebyen videyo lan, w ap wè moun p ap renmen, yo p ap ka, ou p ap kapab grandi chanèl YouTube ou an, paske tag lan ap pèmèt ke videyo lan referanse pandan ke lòt moun lan ap gade yon lòt videyo, li kapab tonbe sou videyo lan, li ap gade l, sa vrèman enpòtan, e thumbnail lan, sa pral pèmèt ke moun nan dekouvri videyo lan, sa vrèman enpòtan, e cover a ankò, li vrèman enpòtan, e lè n ap pale de cover a, si n ap gade la, sa se cover, oubyen nou kapab di foto de fon, sa ap de chanèl lan, lè w parèt la, ou wè foto an, ou tou wè ki non sou ki sa w ye, e ki sa ke nou fè, unlock phone, FB bypass, ad reset, flashe, and technology, sa vle di la, sa gentan vrèman enpòtan ki montre ke, a, moun sa se yon bagay, li konn sa l ap fè an, li pa nenpòt ki, donk sa ap pèmèt ou ganye abòne si yon moun te klike sou li pou l te gade, ebyen moun sa si l enterese avèk dekodaj, flashe, bagay sa yo, teknoloji, l ap abòne ansanm avèk chanèl ou an. Donk, nou ba ou sa, trè enpòtan. E la, sa se sa k ka pèmèt chanèl ou an li menm li pa grandi, ok, se lòske ou menm w ap mande moun abòne ansanm avèk chanèl ou an, ou p ap kreye videyo. La, de mande abòne, sa te kapab pèmèt chanèl ou an grandi, men la, li gon kote ke li pa pèmèt, li pa rantab pou ou, li pa pèmèt chanèl ou an grandi. Se lòske ou menm w ap kole mande moun abòne ansanm avèk chanèl ou an, w ap fè 5 abòne pou 6 abòne, 7 abòne, 8 pou 9 abòne, oubyen 2 pou 2 abòne, epi ou menm ou p ap lage videyo vrèman. Ebyen sa pèmèt ke chanèl YouTube ou an li pa kapab grandi. Si se kole w ap kole mande moun pou abòne ansanm avèk chanèl ou an, ou p ap lage kontni, ou p ap fè videyo, ebyen sa li rann ke chanèl YouTube ou an li pa grandi. E si li gen 2 3 grenn moun, YouTube pral pran yo, YouTube pral retire 2 3 grenn abòne sa yo, paske li te wè se sou fake ke ou ye, li te wè se sou jwèt ke ou ye, li te wè se pa t yon bagay serye ke ou menm ou t ap regle. Ok, paske ou la w ap mande abòne, abòne ap moute, e pa gen videyo sou chanèl ou an pou moun gade seryezman. Ou kapab gen yon videyo vrèman, videyo an li gen dwa pa rantab, konsa tou li ka rantab, men lè w trè kreyatif, ebyen, lè sa, li pi bon pou YouTube, li pi bon pou ou, paske w ap jwenn ogmantasyon abòne, w ap jwenn ogmantasyon de kòmantè, tou sa yo, de pataj, ansanm avèk lòt moun. Donk, e si toutfwa gen yon bagay ke nou pa t mete, ebyen ou menm ou kapab mete l nan kòmantè a. Donk, si ti videyo sa, li te itil ou, e tout bagay sa yo ke nou di an, yo te itil ou, pa ezite kite yon sijesyon pou nou, kòman w te wè videyo an, kòman w te konprann videyo an, kite yon kòmantè pou nou, pou toujou ap sipòte nou, pou toujou di nou travay ke n ap fè an, li se yon bon travay. travay, good job, bon bagay. Donk ou renmen travay la. Donk n ap di w mèsi a ou menm ki te pran tan w pou te gade nou e n ap di w babay, kenbe la pa lage, a la pwochèn. Tchaw!